Enfòmasyon sa a e pou moun k ap fè biznis de Sendomeng avèk Ayiti, sitou nèg k ap vann pano solè, kèlkeswa tip de biznis la. Lakou Siperyè dè Kont apwouve yon kontra 542 milyon dola ameriken pou kontwole fwontyè Ayiti-Sendomeng. Alò, sa vle di kisa? Yon moun ap pli fasil dedwane yon machin ann Ayiti, malgre w wè difikilte ki genyen an, ke w pase avèk yon sache espageti nan jou k pral vin la pou dedwane l pou antrave l nan teritwa ayisyen an. Alò, sa vle di kisa? Depi lè nou te wè majistra Liberon Dahabong nan t ap pran desizyon pou moto pa antre a, sa se mezi sa yo te gentan la deja. Poukisa? Lè nèg yo sot a yon seri de machandiz Sendomeng ki anpil, lè yo rive Dahabong, yo debake l. Kounye a yo fè kontra avèk ti moto yo, antrave yo pou yo. Lè konsa yo evade ladwàn. Men ki dwàn? Nou pa gen dwàn vre, se yon pakèt nèg ki kanpe la k ap pran lajan likid nan men w, ou pa konn sa yo pral regle ansanm avè l. E lò ti mesye Alix yo, bouwo yo, chèf peyi a, mèt peyi a, bagay esklav yo pa t ka fè a, yo menm yo vini y ap fè l. Alò se tout kontra sa yo ki siyen, avan yè la wè tout esklav yo siyen, chita ap siyen. Èske se pa yon bon desizyon? Wi, se yon bon desizyon. Alò kounye a, èske n ap benefisye de li? Bon, nou pa konnen.